Bonjou, bonswa youtubè, youtubèz. Jodi a se yon gran jou pou m di nou aswè a gen yon epidemi k ap fè aktyalite nan tout semèn nan, nan tout mwa sa nèt, patou e pabò. M ap mande nou tanpri yon moun ki ap viv nan Repiblik Dominiken aswè a espesyalman pa rete nan lari paske yo bay yon enfòmasyon. Yo bay yon enfòmasyon ke yo gen yon aparèy ki pral pase, ka pral flite, kòmsi ki pral fòmiga, nou ka plis konprann sa moun k ap viv nan Repiblik Dominiken, pou lòt moun yo mwen pa konnen kòman sa di, mwen pa konnen kòman l di ni an kreyòl, ni an fransè, ni nan lòt lang, men an espanyòl mwen konnen yo di fòmiga. Yo pral fòmiga tout repiblik la nèt antyè, yo di moun pa rete nan lari. Depi l fè 8 è, tout moun ta sipoze anndan. Enben timoun, se konsa m ap konseye nou, pa pran lari, pa rete nan lari a pou ta. Kenpòt kote nou ye, bat pou nou rantre lakay nou bonè yon fason. Gen moun ki di se fòmiga y ap fòmiga, gen moun ki di ke se jèm maladi a y ap simaye nan tout mond lan, nan tout repiblik la, yon fason pou pifò moun ki ap viv nan repiblik la kapab atrape maladi a. Men, m ap konseye nou, Ayisyen, Ayisyèn mwen yo, pa rete nan lari, tanpri. Si nou gen sa yo rele vantilatè lakay nou, si nou gen abanik lakay nou, plende l pandan tout nwit lan, menm lè ke nou ta santi fredi, plende abanik lan, ouvri abanik lan, ouvri vantilatè a pou l fè tout nwit lan ouvri, s on fason pou kwape lè y ap gaspiye deyò a. S on fason pou voye lè ke yo ap flite a jete pou l pa kontamine w. Pa rete nan lari, pa kite timoun ou nan lari, fanmi w, zanmi w, ba yo, pataje mesaj sa, pataje ti videyo sa. Mwen lage l pou nou timoun, e pa bliye tou, pandan n ap li ti videyo a, abòne ak chanèl mwen an, se konsa n ap ede m pwogrese, e mwen menm tou, m ap toujou chèche bon enfòmasyon pou m ka fè nou konn pa de sa ki ap pase e sa ki fè sa pou mwen, mwen sipliye nou. Tchao. Abòne epi pa bliye banm wè ti tèt dwèt sa timoun. Ti tèt dwèt sa, mwen sansib pou li anpil. Banm ti tèt dwèt sa tou. Ok timoun? Se konsa mwen santi m fyè pou m pataje sa avè nou. E envite sa tou. Envite bay lamen avèk kamarad nou yo. Envite akolad, bay akolad avè yo. Ou ka salye moun nan, se sèt. Mezanmi timoun, nou pa konn maladi sa vini pou l fè tout moun viv nan move jan. Moun nan ka parèt sou ou, li t anvi wè w, li anvi anbrase w, e ou p ap kapab, se pa fòt ou non timoun, e ke w ap envite. Ay timoun oh. M pa ka konprann bagay sa menm. Maladi sa vini pou l met divizyon, divizyon, divizyon. Ou gen bon zanmi w, ou pa ka anbrase l. Moun nan te ka bon zanmi w, li t ap manje yon bagay, li chwazi ba w ti kal ladan l, ou pa ka manje l. Mezanmi timoun, maladi sa ap met divizyon. Divizyon maladi sa vin mete. Pa manje rès moun timoun, pa bwè rès moun, pa bay lamen ak moun, pa anbrase moun. Se ke maladi sa se yon maladi ki vini, li di pou tout moun rete apa. Sa vle di, bonswa, kòman w ye? Ou salye moun nan de lwen, men afè bay lamen, anbrase, bay akolad, sa pa ladan. Timoun o, sa pa ladan. E m ap tou pwofite nou di nou sa timoun, pa bliye. Ban m ti tèt abòne a, ban m ti tèt dwèt la. Se konsa, m ap di nou mèsi e m p ap janm bouke pataje ti videyo ansanm avè nou. Fè sa pou mwen timoun. E ban m fè nou swit sa tou. Mwen gen yon nouvo feyton mwen pral voye timoun. M ap travay sou li la, n ap byen travay sou li la timoun. Mwen pa ban nou dat, ni jou, ni lè. Men yon sèl bagay m ap di nou, toujou abòne ak chanèl mwen yo, toujou ban m like e m ap di nou timoun pataje chanèl la tou. E lè sa a, m ap santi m gen plis fòs, plis kouraj pou m travay sou feyton m nan pi rapid, pi vit. E m p ap ban nou tit la non. Lè m lage l na konnen. Timoun, na pral sezi wè ti feyton sa a timoun. Bagay malè nèt. Bagay malè nèt.